Wi. Kote w ye la? Men m bò isi wi. Ah, ok, ok. Ou mèt vini, vini. Ok. Momo, ki pwoblèm mwen gen la? Gade m wè ki fason w kapab ede m. Ou pa konnen madanm mwen an pèdisyon. Li plede gen on san k ap koule sou li. Vant la fè moute desann. Li pa lòt bagay. Se kis li fè nan ovè l. Kis? Wi. Wouch Mona. Men zen. E menm jan ak kouzin li, gon kouzin li la k pa janm ka fè pitit non. Pwoblèm sa a sèlman k gen. Pwoblèm kis nan ovè. M genlè tonbe nan yon fanmi pwoblèm. M ap gade m wè gen youn la ki gen pwoblèm, gen pwoblèm bagay mistik tou. Men sa gen pwoblèm mistik, gen youn ki pa ka fè pitit, men sa li menm ap al nan bagay kis. Woy! Kiyès ou ka refere m la? Bon, pitit gason m, m gen yon moun m ka refere w. Men, moun sa a, m panse l te la, lè m al mande pou li, yo di m l ale aletranje. Li Ozetazini. Kòman l ale Etazini an? Enben, se sèl solisyon sa a ou t ap jwenn. Si l te isi sèl, bon, kòman ou pral fè pou ale la? Li bon ni nan kis. Li gen remèd pou l fonn kis. Ou pa ka fè pitit. Ou ap fè pitit nòmalman. Paske tout fanm fèt pou fè pitit. Pa gen fanm ki pa la pou pa fè pitit. Si w pa ka fè pitit, se yon difikilte li ye. Tcheke Lina. Lina l rele? Lina l rele. Epi m te pa, e pa de mizè, e pa de moun konnen gen pwoblèm e pandansetan Lina te la. Oh oh! Ansanm avè nou la. Fi a t ap rive la wi. Enben kounye a l al bay moun. Se pa de ravaj li fè non anvan n pati a tou. Enben kounye a l al bay moun aletranje yo sèvis. Li kite moun avèk dlo nan je. Enben kisa m te ka di w la? M pa konnen. M t ap ba w nimewo telefòn li pou w te ka rele l si toutfwa li te kapab di w kisa pou w ta fè. Pa gen pwoblèm. M ap vin kote w pou w ban m nimewo a. Ou di l rele Lina. Li rele Lina. Sa vle di ou menm si w ti gen ti pwoblèm mistik, ti bagay. Ou gen pwoblèm mistik. Baton. Baton. Men menm m pa konn sa. Mwen menm gad jan w fè lavi devèn. Men se gad jan m devèn kounya la. Se lòt bò l ye, l ap bay moun lòt bò sèvis. Kounya l pa ka bagay. Ki kote l rete lòt bò a? M ta voye kèk grenn moun al kote l. Ki kote l rete lòt bò a? M ta voye kèk grenn moun al kote l. Florida l abite. Pa gen pwoblèm Mona. Florida. Florida. Dakò, dakò. M ap vini Mona. M pral dèyè plim ak kaye m ka pran. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen moun yo se jan w wè m ap di l la la. Pase Lina se yon bon. Lina se yon bon, li se yon bon tout bon. Lina ap, Lina gen metye a nan men l, sa se don Bondye ba li. Se don ravaj la l genyen. Ou mèt te gen maladi, malefis, kis nan ovè, ou pa ka fè pitit an pèdisyon, Lina ap ba w sa sou de chèz. Ebyen moun mwen yo, prese, abòne, pataje, like ti bagay la fè l pou mwen. Nou konnen atis pa nou an, nou renmen l anpil. Jou a la. Jou a la. Ke jwenn yon libète, ke m deklare le sang de Jésus. Jou a la. Jou a la. Maintenant, ke m deklare le sang de Jésus. Alléluia. Jou a la. Jou a la. Regle l e tout bagay yo ladan l. On sèl pase. Ok. Jou a la. Jou a la. Sou chanèl Tikous Pwodiksyon. Sa koute se pa Bondye, hein? Sa koute se pa Bondye ki fè m vin la pou m te ka sove w. Pou m te ka sove w. Frè m, sa w di a se pa tande m pa tande l. Men m konnen m ap sèvi yon Bondye ki fidèl. Jou a la. M fout mande. Ou pa gen pwoblèm. Dyab kriminèl. Wè. Piske miche. Pou l souse san miche si miche pa vin a pastè. Ou fin pale. Bondye te kanpe pou 3 jenn Ebre yo nan founèz la. E vre wi sa ti zwen. Ebyen jodi a l ap kanpe pou ou. L ap kanpe pou mwen. Mèsi wi Jezi. Menm jan l te kanpe pou Danyèl. Amen. L ap kanpe pou ou. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Kote w prale? Tann m ap vini. Kòman m tann w ap vini an? Sou chanèl Tikous Pwodiksyon. Ou wè salopri? Èske w wè salopri m twouve m? Se nan bagay sa Sofo te lage m la, e pa Sofo te vire do l ale, l al jwenn fanm li an. M wè w la, m ta byen renmen pou w asepte Kris kòm sovè w e mèt ou. Ki lè w ap fè sa? M pa ka di w non paske m pa gen lè, m pa gen jou, m pa gen dat. Paske se yon bon desizyon pou pran lè w ap sèvi bagay sa yo. Men pa otan ke m pa pran l non, m gen pou m pran li, men se pa jodi a, se pa demen, men kanmenm. Enben kache m non, m konnen lè tanbou ap bat nan raje, Gon lè se anndan kay la pou l vin bat. Lè sa a m pap bezwen konnen non. Anben ou konn sa wi. Depi yè yo sa va lè tan pou nou bat. Gade. Kounye a m ap pale bagay serye avè w kounye w ap pase m nan tenten pa vre pè lavi? W ap vini? Ebyen oke. Jou a la. Sou chanèl Tikous Production. Se pral fè dega, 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 o non de Jezi! Jou a la. Jou a la. Li menm wi ki wè m nan wout mwen. O jodi a jiji dènye jou pou m pa Jiji banm di bagay, m pa bezwen istwa zile. Goum avè l, goum avè l. Jenn fanm ou ye, jenn fanm ou ye, pou di nou pèsekisyon pou di pou afè m ankò. Ti pou di, jenn fanm ou ye. Zile fout silans, silans, bègwè. M pral fout pote manman m plent pou ou. W ap di kote w wè m, w ap mande m fanm. E devan pè lavi la, li wè sa w ap fè a. Kiyès ou ye a? Ou menm zile, ou menm zile. Ou menm. Ou avèk de moso krasitòl ba devan. Ou avèk de moso krasitòl ba devan. E si w te ki devan vre? Hey, zile! Sa l gen la? Piga se ou menm ki fè ki fè la Men li, men li tou gen mal ka di wi kounya l ap fout chèche moun kot pou l bay moun kote chay li ou wè koze mwen pa fout gen anyen pou ou la cheri. Pa pran anyen la. Mwen konnen depi moun ap anmède m w ap jwenn. Pè lavi pa rele m pa rele m kanta pou mwen zile pi si de te mèt fout mouri la e sa pa regade m. Jiji, ede m, ede m. Yo fout frekan twòp lè yo wè yo pa konn moun y ap fout moute sou moun ap fout ranse ou menm kote w wè m w ap fout mande m fanm w ap di fò kouche m kanmenm antanke timoun. A men Jiji se ou se ou fè zile sa la? Se ou fè sa la ou wè l konsa la epi w ap bay li konsa? M pa konn sa n ap pale a la m pa konn anyen. Konsa pou mwen la zile te pou mèt mouri la bon si pa t gen moun ou te fout tonbe la e nan tou a m t ap. Konnen kè m kontan pa e pa nève. Mwen jan m wè ou ap parèt sou mwen an, sa k pase menm? Ah Donk mwen a Mak nou kòmanse ap byen pase, fè ti womans, bagay toudenkou Mak m wè l sot epi l foup li vòltije mwen. Li e pa ti pousad non Mak pa ban mwen. Mwen pa bezwen. Epi l gade m li kipe m li fache epi l vire do l ale li kite m kanpe. Gen sekrè w poko konnen. Bagay la pa fin fèt, m ap fin fè tout bagay epi w ap jwenn nèg la. Sa s on ti. M bezwen nèg la wi. On ti lwansè m ba ou. Èske w pa santi w jwenn on ti bagay? M kòmanse ap viv. E antouka la gon bagay pou m pale avèw la m gen pou m ak lavi. Ah ou pa gen pwoblèm kòb pa. Fò ta di w te konnen. Ou pa gen pwoblèm kòb. Fò ta di w te konnen pwoblèm kòb m gen la wi. Ou pa gen pwoblèm kòb pa. Pwoblèm kòb m gen wi. Ou pa gen pwoblèm. Kilè w vle al Gonayiv? Bon, jodi a ki jou? Jodi a se lendi. Jedi. Ah ben ok. Jedi si Dye vle, m prale. Pita o pli ta, m ta sipoze pase kote w pou m ba w kòb. Ou konn sa k fè m pa tou ba ou l? Paske ou konnen se chèk ki nan men m. Fò m ta siyen chèk la pou al labank, pou al kanpe nan liy, m ap oblije fè kòmsi ti eleman k ap travay avè m nan, m ap oblije ba l chèk la pou l al chanje l pou ou, pou m ka pote l pou ou. Ah men ok. Pa ou pa gen pwoblèm kòb. Ok pitit mwen, m konnen sa avan. M konnen avan m p ap gen pwoblèm kòb. Ok pitit mwen. Enben ok pa. Enben ok cheri. Paske m wè bagay yo kòmanse, m ta swete pou l plis sere. Non enben, soti rive m rive Gwavye, e li k ap vin dèyè w. Misye k ap vin dèyè w. Pa pale. Pa pale pitit. Sere koze m. Gen sipriz pou ou wi pa. Ah m konnen sa oh kalite bèl travay sa yo m ap fè pou ou a la. Enben ok pa. Cheri. Dakò pitit mwen. Dakò. Yes! Sa m bezwen an, m santi m kòmanse jwenn. Men m karese, m karese Mak. Mak bo m. Gentan ap manyen m, ap di m m bèl, m fre vire m fè ti womans. Epi malpwòpte a, li fout lou pase ki bon si w te jwenn manje w te bafle menm, ki eta w t ap ye? Ey, ey, Jiji. M santi m ta fout l yon kalòt lè l ap fè m sa. Jiji, la moun nan pwoblèm m bagay, ki ti nèg la? Malpwòpte a. Kèt, m al pran mouchwa a. M al pran mouchwa a. Ey, Zile. Zile. Hey fout! Hey! Hey! La, ou mete l atè. Ma ki kote w soti a? Ya anba. Ay dwa fè anyen la non. Depi w parèt mwen se pou m pa fè anyen la. Leve pwonmennen, mache pwonmennen, pa menm yon ti dlo pa pral pran nan sous la la pou. Depi w annik leve w met bwa djandjan deyò w pran lari w pa. Konsa non Mak. E sa k pou ban mwen. M gon lòt kote m pral, m gon lòt kote m pral manje. Ou pa konsa vre non Mak, ou pa ka, ou pa twò gran pou mwen non. Mwen m tou pitit menm si w te otè, otè prive, otè syèl la mwen m ka desann. Pase pitit pa janm twò gran devan manman. Jan w wè m piratay fanm nan, ou genlè ou ou genlè panse m pa ka desann ou. E pa sa m di la non, mwen mande si pa fè anyen pou mwen tonbe nan pale. Mande si pa fè anyen pase mwen e m pran la m desann anba la m pa. A ki dlo m ta pral fè manje? A ki dlo m ap fè? Depi w leve w pran lari, depi w depi papa w leve l pran lari. Depi w wè fòs ap fwote la, la tounen nan li. Mennen m gade. Mak, pitit gason m nan cheri. Pitit mwen, tanpri. Manman w ap pale avè w. Tande cheri. Ou konnen se ou menm sèl pitit. Pa gen anyen m p ap fè pou ou. Menm si lanmò a ta vini la devan m pou m pran l pou m ap pa sot dèyè m pran lanmò a. Pitit mwen. M tande yon bagay la. M kwaze ansanm avèk Lori. M tande Lori di m konsa. Li gen je pou ou. Ah! Gade Lori man! Manman m pa nan bay Lori, Lori. Ah! Kòm yo toujou di lafimen pa janm sòti san dife. Kòm yo toujou di a pa janm a a lè w di a fò w met aksan. Bon, si se pou bay Lori, pa di bay tèt ou pwoblèm. Mwen pa nan bay Lori menm, menm, menm. M ap pale avè w! M ap pale avè w. Èske Lori konn kanpe w sou wout? Man, plizyè fwa Lori, tankou m pa janm vle kanpe, toujou ap nwi m ap anmède m, mwen m pa janm vle kanpe bay Lori man. M pa janm vle kanpe bay li. Men jis. Se pa e pa di m di w, si w wè yon moun rele w pou w pa kanpe ba li. Dabò m pa lage lèt sou devan w. Ou pa masisi, se gason w ye. Vini. Ee. M pa ka gad sa konsa non. Dile, e Jiji. Pou al gade pou wè si tè a gentan mòl la. Hey! Men, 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 nan kisa m pran? Bon, tankou Lori, Lori genlè pa, pa, pa konnen. Li poko bon? Lori genlè pa konnen non. Si Lori te konnen, t ap gentan vin la. Gyèt. Kisa k gen nan ti, nan ti tèt kay mwen an la? Sa Zile pèdi la a? Ou pa, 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 se malad li malad. Sa m ba malad Zile regle pou mwen? Dèyè fè Zile pa mete zago l nan lakou m nan la tande. Paske m kwaze ansanm avè vye fanm ni an, vye fanm ni an tèlman frekan li ba Jiji kalòt. Li ba Jiji kalòt, m tande wi li te kwaze ansanm avè e Jiji nan chanm Zile, li ase pèmèt li, li leve zago l sou pitit mwen an. Lè m ap pale ansanm avè Lori, Lori soti pou l bat mwen. Mwen devan pitit mwen depi yon moun atake pitit mwen se mwen atake. Manyen m pa manyen pitit mwen. Dada ban m di w bagay, Pa vin chaje tèt mwen la. Pa vin chaje tèt mwen wè e lan pwoblèm mwen ye. Dayè se frè m ki lan pwoblèm nan. Ou wè l ap fè grimas, l ap vire kò l tout la ba ou ta mande sa l genyen. Ou wè konn wè Zile konsa. Wè de fòk de frè w nan pwoblèm sa m ba w regle pou mwen. Frè w la ansanm avè pitit mwen an pi enpòtan. Ban m di w fè Zile pa mete zago l nan lakou m nan w ap vin di konsa frè w gen pwoblèm. Tankou jan w ap pale a la, e konsa w ap pouse m la tou? Hein se sanm wi li ye. Sanm li ye zantray mwen wi. Li soti nan menm nan menm kòd trip wi. M byen kontan w di Zile se sanw, mwen menm Jiji plis ke sanm. Pou te Rayon gen kè, menm si l ta nan yon diskisyon ansanm avèk Mona, menm si Mona ta di de Rayon nenpòt bagay, pou de Rayon di m pa met pye lakay li. Ayisyen se chyen tout tan yo tap di ayisyen se chyen se kounya m wè se vre pou pwoblèm m konnen moun sa yo afwonte mwen menm ki kanpe m ede yo epi kounya gade kòman yap remèsye m a m konnen jou rele jou jou k rele jou a lè Mona avèk Deriyo nan hingang hingang yo gen pou yo nan hingang hingang nan e mwen yap rele e lè sa m pap. p anyen pou Derion. Menm si se yon ti dlo pou m bay Derion nan dosye sa pou m delivre l nan pil tchanpan li a, m p ap fè l. Bagay la fè m mal pou Derion kwaze pou fè malonèt chen pa fè kochon. Ooh. E tandiske pitit ou malad, m soti kote m soti, m vin a remèd pou m trete pitit la ba nou. Pou se konsa y ap remèsye m. Pou se sa m merite. Paske se mwen k redi pouse l. Dada. Se mwen k redi pouse l, m pase mizè avè l, si gen pou te mouri e mwen k t ap mouri avè l. Men zile li menm, e ou k te pouse zile? Dada, mwen m pa bezwen konn sa w ap di a. Dayè frè m nan pwoblèm, se nòmalman mwen m sipoze ede l. Si w renmen, si w renmen mwen, w renmen frè m nan tou. M pa di w pa ede l non, w pral ede l lakay li, m di w fè l pa mete pye l la. An men wè m wè l fè m rele Lori a. M pa wè l non, se lè pandan se tan mwen nan lari ansanm avèk tout Jiji nou wè l tonbe. Ou pa wè l? Men l k ap ba moun kalòt pou li, e pa vre? Li k ap ba moun kalòt pou li, kounye a lè Lori vin konnen Zile se sa, se la li ye kounye a pou l vin rann lavi pitit mwen an enposib anndan vye bout kay mwen an la, pa vre? Dada, m ap vini. Nenpòt jan sa ye, cheri a, silvouplè, nenpòt jan sa ye, pwoteje l pou mwen. M pral kouri. Enben sa l gen la, sa l gen la? M pral fon wout, m pral fon wout. Ou pral fon wout, ou poko di m sa l genyen non, sa l gen la? Mwen pa konnen wè misye bagay tankou se moun ki pran malkadi men gade men. Jan Zile t ap moute sou mwen la, m t al kote l li t ap moute sou mwen an, sa l pèdi lakay mwen an la? Mwen de tout fason m ap vini mwen menm pa la non mwen menm. M pa la. M pa la a pè lavi kite m pè lavi m gen bagay mwen m ap regle m di w m pa la w ap vin rale m. Mwen menm vre bebe. Fon ti jere m ap vini m pral fon soti. M ap vini. M gen bagay pou. Nou tou lè de pa ka soti Dada. Nou tou lè de pa ka soti. Men Jiji la wi Jiji la timoun piti Jiji e si l gon bagay Jiji a bagay li m ap vini m di w. Jiji m ap vini kòm manman w manman w bagay m ap vini m pral fon wout la tande. Ale tonton men pa di se mwen k ap veye l pou ou non pa gen espwa. Yo tann pou Dereyon fè malonèt sa. Dereyon malonèt anpil. Dereyon chyen anpil. Si w wè Dereyon pa manje sa ki konn sou pil mòn yo konnen Dereyon pa konn gou bouch li. Pase m pa ka ti sè w, menm si ke Mona ta di w nenpòt bagay se pou ta kanpe m pap, ou pap kanpe pou m kraze relasyon w. Men Fòk ou ka klase Mona pou l ret nan liy madanm ni, mwen menm pou m ret nan liy. M te fout di w sa wi. M te fout di w depi w atake m, m ap pran yon taksi kanmenm pou m fout mouri. Ban m kòd la kann m mare l. N ap fin mare malpwòpte a. Apre sa, w ap mache avè l wi. N ap disparèt avè l pou n al tonbe kaka mesye. Mwen ki rann djòb ou a, pou w ap atake m pou w pa touve. Pou w ap fout atake m mesye, m pa fout yon solisyon. Enben yo pa rele m ti grandjo vre. Mari fè abit, fè abit gason. Epi fout leve sou mwen, malpwòpte. Kanjo, met de men la, met de men la. Fè abit, fè abit, fè abit. Ay, lè a pa pou nou. Mare l abit. Ok, gason. Ale pran mari w, pran mari w. Manman gason. Manman. Sa ka. rive yon fanm pèdi pye l, li ka gen lanmou pou ou. Men se ou menm ki pou pran tèt ou, ou menm ki pou konn kote ou pral tonbe, ou menm ki pou konn kote ou prale. Se pa paske w gason an, ou konnen w ap mache pip, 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 pap. Men Mak, sa se yon konsèy m ba ou, men se pa jan de moun sa yo. Manman nan lori menm. Se pa jan de moun sa yo, e pa moun tou lamè sa yo, e pa moun tou, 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 ke yo di tou, tou bagay sa, tou mòn, tou mòn kalvè sa yo. Hein! Mwen lè m konn pral nan jèn mòn kalvè a mwen se sou do m pote w pou m moute mòn nan avè w. M pa kwè w ta bezwen pou al moute l pou kont ou. Pou w al redi gonfle moute l pou kont ou. Anvan w fin moute mòn, èske w gen dlo nan men w pou moute mòn sa a? Nou pa rive nan pwen sa yo, menm pa nan bagay lori. M ap fè respè w, m ap. Pa lori m pa ladann menm. Si w pa nan lori, ou pa ladann menm. Ou gran ou pa piti, klase lori. Wè m klase lori, klase lori. Ou klase l? Mèsi. Mwen lè l wè m li pa ban m presyon ankò, li pa pale avè m ankò. Li pa pale avè m. Paske lori frekan, lori pa ka avèk zile, zile la ou leve nan pla men zile, zile grandi la nan de pla menm, pè lavi, eh, pè lavi se frè zile. Imajine w kòman pou ta fè timoun ayè w ye, pou ta pral pran tèt ou ta pral foure l anba lori pou gache avni l avèk avèk pè la avèk zile. Jamè jamè pa menm non wè si w ap dòmi ou wè lori nan rèv ou ou mèt kouri leve. Kouri leve fou di manman manman men m wè lori. Epi pou m tonbe priye pou m chase demon an dyab an pèsòn nan. Lori engra twòp. Lori chyen twòp. Lori, lori pa. E pou konn sa papa w pèmèt li di m la. Sa l di la? Li di m on valè valè dèt m dwe. Valè dèt m dwe. Dèt ki dèt sa w dwe? O wi, si m ta pran w, m ta plase w ansanm avèk Lori, m ta manyen peye anpe dèt. O! A ben sa vle di se papa m ki di bagay sa la, li di Lori ka vini peye dèt nou pou nou? O wi, l ap vann ou. L ap vann ou a Lori. Pa lapin okipe papa. Pa lapin okipe visye. Pa vin gate. Gason visye l ye. Gason dèyè kras li ye. Si l renmen Lori l mèt al pran Lori al foure tèt ou nan pèlen pou ou. Men se pa pitit ou. E bagay sa pa m di la. M ap tann pa m vini. Dada. Dada. Sa k pase Derion? Dada cheri. E pa talè w sot kwaze ansanm avèk mwen? Derion, e pa w soti pou met lavi m enposib? Da, ban m di w cheri. Ou bliye lè Ti Mafoun te dèyè m elas. Ou bliye se ou ki te fè Ti Mafoun pa t rive sou mwen. Jiskaske mwen menm avè w nou separe. Talè. Tande, tande cheri. Ou kòmanse pèdi fèy, kèk fèy, non men, e pa fèy ou kòmanse pèdi, genlè se tout bib la. Tout bib la w pèdi paske m pa kwè pou ta va gen madanm ou pou lage de pèlas nan dèyè m nan eta sa. Dada. Epi chak lè w wè m w ap esplike m yon pakèt bagay ki pase deja. Dada, si m pèdi bib la, m pèdi l pou ou. Paske m vle w nan lavi m, m vle tounen avè w, m vle kite avèk Mona pou m al viv avè w. Wouyy ou byen di wi. Sa k pase ki fè w vle kite ansanm avèk Mona la? Dada, ban m di w, se rèv Tout sa m te gen pou m reyalize nan lavi m, m wè m pa ka reyalize la Mona, se avè w m ka reyalize l tanpri. Enbyen, ban m tou fè w mete sa nan kran ou. Ouvè de fèy zòrèy ou. Ou menm ou gen pwoblèm fanm, ou gen pwoblèm madanm, mwen menm m pa gen pwoblèm nonm, m pa gen pwoblèm mouche, m pa gen pwoblèm mari. Paske m gen nèg. Si ou menm ou gen pwoblèm fanm, ou pa ka lage de pèlas nan dèyè m konsa, mwen m pa gen pwoblèm nèg, ou konnen m gen mari, poukisa ou lage de pèlas nan dèyè m konsa? Dada, Dada, sa w di a w serye? Kòman si m serye a? Gade m byen, ou pa vle. Ban m di w byen Derion, Ou panse ok. Ou pa ka panse de pase, pase ret pase, prezan ret prezan ok. Bagay lè nou te jèn nou te timoun ok. Jan ka te vin reprezante a nou pat gen lechwa pou nou te len pou nou te divize. Ou gintan gen fray ou m gintan gen fray m. Ou konn valè sakrifis pè lavi fè pou mwen? An akoz ke nou t ansanm depi nou te piti nou te gen pwomès pandansetan m te rete m pat janm tande w ou konnen ke m te enpòtan pou ou konsa. Menm si w te vin kite andeyò w t al ret lavil mwen menm ou te kite m andeyò pou kont kò m, aprè m tande w kite lavil w al rete andeyò Gwayavye nan peyi w. Madam Mona, oh kòman w ye la? Ou wè m wi. Kounye a ou wè m atò. Tankou nou menm Ayisyen, kòman nou fè engra konsa? Kòman nou fè chen konsa? Tankou konsyans la menm, nou pa pote l menm nan tèt nou, nou pa konn panse? Hein? Sa m gen avè w la Mona? M gon pwoblèm avè w? Lori, se pa paske w gen de gouden an non. Ou konprann se yon afè w ye. Ou pa anyen non. Sa m gen avè w Mona? Ou menm pou m mande kisa m gen ansanm. Se ou pou m mande kisa m gen ansanm avèk ou Lori. M pa gen anyen ansanm avèk ou. Sèlman Lori ou rete. M pa janm wè w. M pa janm wè w vin devan pòt mwen ankò, ou pa janm pale avèk mwen, ni m pa janm tande nouvèl ou ankò prèske m e nan bouch mwen m ap tande menm pwazen pwazen aprè pwazen pou ye sa. Kounye a la, ou pa gen kwazman pou mwen. Ou pa gen kwazman pou mwen Lori. Men tout tan w konn al lakay la la. Mona ou gen rezon, ou gen rezon e m santi kòmsi sa w ap pale ou gen rezon. Men Mona e pa konsa pou di Mona. E pa konsa pou oblije pale Mona. Pale avè m, se mwen k ap pale avè w Mona. Mona m pa gen pwoblèm avè w. E m raple tout bagay. Ou pa bezwen menm, ou pa bezwen ap raple m pase m. M konnen yo deja Mona. Plizyè, ou konnen m pa tèlman stab nan zòn nan tou. M pa tèlman stab nan zòn nan. Dènyèman m al lakay ou. Ou tounen fanm dafè. Ou tounen fanm dafè. Ou konnen gen kèk ti reparasyon m ap fè. Reparasyon? Kisa l ye la? Dènyèman m al lakay ou m pa wè w. Se mare w m wè. M fè plis chita lakay ou. Anben e li ou te bezwen li menm ou wè. E lè w te konn vin lakay mwen yo m pa t janm te gen mari. M pa wè w. Lè w te konn vin lakay mwen yo. Mona m vini m pa wè w. E plizyè fwa m ap pase bò lakay ou m pa janm wè Mona. E pa fòt mwen. Lalòm. Mona, m pa gen pwoblèm. Èske w konnen Lori nan nivo sa? Ou konnen Lori gen jan de tretman sa yo? On jou pou sa, Lori. On jou pou sa. Pase toutotan grad ou ap monte. Si w te. Mona, ou konnen m konsa? O wi. Mona, m pa bliye lè ou konn fè manje non, Mona. Lè w vin komisè a. Chodyè yo pou mwen Mona. E chak jou lakay ou m te konn manje Mona. Kounye a pou m ta gen, pou m ta vin gen 50 goud Mona pou m ta bliye w. An m panse w te bliye. Pase lè ke se nan makout la nou te ansanm, lè tan makout la nou te nan makout, kounye a la ou vin pa nan makout ankò, kounye a ou nan polis, polisye. Polisyèn, kounye a ou pa nan polisyèn ou, e grad ou kap moute sou mwen la wi, ou pa nan polisyèn ankò, kounye a mwen se ajan, ajan 4, kounye a mwen fin ajan 4, men kounye a, yo baw pwomosyon, ou se komisè, men talè kisa ou pral ye, kounye a m paran w, m paran w. Ann kite tout pale anpil sa yo. M te byen bezwen manmi Mona. Ou konnen tout bagay, depi lè m te azile, ou konnen m pa azile ankò. Depi lè m te azile ou te toujou la kòm yon konseye pou mwen. Talè solèy la rèd. Si m ap fè yon bagay, vin kanpe. Si m ap fè yon bagay, fò m toujou, fò m ka pale avè w. Pwòpte a sanble gen moun. Kyèt menm. Men sanble moun nan bouk sa yo menm. Kòman yo ye konsa? Alon kaka. Vini. Mwen kraze m m ap Menm tande m tande w rele pè lavi. M ap fout bal nan kòlèt ou pase satan. Mwen k di w sa. Mwen la pou m vini bwè fim nan nan pase. Ti gason nan mak. Sa l genyen? Ou konnen de jou an jou. Konnen kòman bagay yo. M pa vle pou fè sa. De jou an jou Momo. Yo wi bèt ki mòde w la la. Bèt ki mòde m, bèt ki mòde m. Ou konnen de jou an jou Momo, m ap vin gen lanmou nan kè m pou Mak. Sa l ye? Ki lanmou l ye la petèt? Mak leve nan men w. Mak grandi nan, Mak grandi, grandi nan de pla moun. Ki nan. Mona, se paske m gen respè pou ou epi m konnen Mak se yon timoun ki gen paran. Ok, pou jan l ye, pou timoun ki respekte. Ki fè ou wè m vini jounen jodi a e ou menm di sa. Pandansetan m ap di sa pa Ou konnen, afè lanmou pa gen pòt li pa frape. Ou mèt te wè moun nan te gwo, li te mèg, ou mèt te wè moun nan te malere oubyen malerèz, l ap toujou gen lanmou. Moun nan m vle pou konprann. Pa fè m mal. Pa gade m mal Mona. Pa ban m move tretman. Konprann mwen Mona. Se tout sa m te gen pou m di. Lakay ou m ta prale wi. Sa w gen la? Kontan ou dakò? Hey! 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 Sa k pase Momo? Pa gen lapolis? Sa k pase? Lori sa w ouvè dan w ou di la? Lori kisa w fout pèmèt ou ouvè dan w di la? Ti grenn mak mwen an ou bezwen pou al moute karyann nan? Ti grenn mak mwen an ou bezwen pou Lori! Ou genlè bliye si m konnen se se Azilò ye? Madan Zilò ye kòman pou fè pou pran mak pou ap mete mak nan sitiyasyon sa w ap mete l la? Gade Lori fwote bouch ou atè menm si w ta gen yon lanmou bat pou wè si w al kenbe bourik nan pak la oubyen al kenbe mache nan lari a oubyen chache yon bwe M pa konnen kisa w ap chache a ki si w santi se pwoblèm nonm ou genyen kite pitit mwen an tande pa panse sou li tande menm si w t ap dòmi ou ta wè se a mak w ap fè lanmou Lori leve kouri vin di m sa petèt pa mennen w sou mòn wi al priye pou ou paske sa se dyab k ap fè l satan k ap kòmande dyab k ap kòmande retire dyòl ou sou pitit mwen an. Mona tèlman mwen move moun. Lè fout tire dyòl ou sou pitit mwen lanmò sa pitit mwen pap pranl lanmò sa pitit mwen pap fout pranl Lori. Hein kounya la ou vin arive vin fèm gou pitit kòmsi m te ka di w konsa ke m pa ansanm avè papa l sa koz de ou hein si m ta esplike w istwa de istwa m de Rion ki fè m arive vin pran pitit sa ou kwè w tap ou kwè konsyans ou pa tap repwoche w aprè w te fin ale pou tout mizè nou manman m pat menm vle pou m te renmen ansanm avè w aprè tout baton m te pran pou m te reziye m pou m te ansanm avè w ou vire do w ale w di w ap tounen w pa janm tounen lè m gade 1 an 2 zan 3 zan w pa janm tounen enben m te vin arive al kay bòkò Wisly pou m t al fè maji pou m te fè w retounen vin jwenn mwen. Kounye a, lè Wisly fin mande m tout sa pou l mande m aprè kòb pou m mete atè a, li di m konsa si pou tounen, fòk li jwenn spèm mwen pou l fè travay l ap gen pou l fè a. Lè m di l kòman sa fè, fè se yon travay l ap fè. M di konsa bon kòman m pral fè jwenn spèm paske mennaj mwen pa la, mennaj mwen pati, li pa janm vini. Li di de tout fason fòk mwen jwenn li, m ta rive kouche ansanm avèk li. An, se nan konsa w fè pitit la? M ta rive kouche ansanm avèk li pou m te kapab retounen jwenn ou. Enben, devèn pou mwen, nan kouche ansanm avèk li, mwen menm pòdyab mwen m pa t gen nanm pou prezèvatif, lè m te konn ap fè ansanm avèk ou, m pa t konn mete prezèvatif. M vin arive ansent, epi l tou mare m, li tou jouke m pou m pase mizè anba l, lè m vin soti anba l, se gras a Pè Lavi ki te ranmase m, ki te fè m soti anba men Wisly, kounya la ki leve chichi. Tande cheri banm di w. Kounya la pou m ta ke pou m ta tout rekonesans sa yo Pè Lavi ta va fè pou mwen an, gade kijan li konsidere Chichi se tankou se pitit li. Se mwen k pou di yon moun Chichi pa pitit Pè Lavi. Pa gen anyen. Bon, Pè Lavi tèlman okipe Jiji, li pa t odone m pran anyen nan men Wisly paske jan Wisly te mete men sou mwen an e pa ta pwòp volonte m. Lè m esplike Pè Lavi men kòman, men kòman, men kòman, Pè Lavi di m pa ba w dwa pou pran anyen pou Jiji nan men Wisly. Se si w wè Jiji al kot papa l la e pandan l gran la. Ban m di w, tande byen cheri, m konprann ou. E sa w di yo, ou gen rezon. Gen yon gwo timoun pa vle di ke si w bezwen kraze yon relasyon pou refonde fwaye w, ou pa ka fè l. Mwen menm gen Mak kòm pitit mwen, si m ta di w kòman m gen Mak, ou menm tou w ap sezi. M pa bezwen antre nan dosye sa, m gen Mak, m gen nèt. Mak se pitit mwen l ye, m gen nèt. Men ban m di w yon bagay cheri. N ap met ansanm, ni mwen menm, ni ou menm. Pandan nou nan zòn nan la, nou ka toujou ansanm annatandan bagay la devwale. Ou konprann? M byen kontan w di sa wi. Tande cheri. M byen kontan w di sa, si w gentan gen gwosè pitit sa, sa pa ka di pou tèt pou pitit la enpeche w konstwi fwaye w. Men poukisa w tou gentan fin gen gwosè pitit sa epi w bezwen pou kraze fwaye w, pou kraze relasyon, poukisa w pa ret ansanm avè madanm ou epi mwen ban m chans mwen pou m viv ansanm avè Dada, m p ap janm ka ba w chans pou w ret Pè lavi non. Sa k fè sa? Paske m renmen w anpil. An, ou renmen m anpil? Anpil, Dada. Ou si de sa w di ou renmen m anpil, Derion? M jire devan Letènèl. Enben dakò. Da, bay pou w ale ou pa di m anyen. Kèt mesye. M pa t janm konnen se Dada te di konsa non. Meli wi nan fout manje kay moun wi yo fout fèl yo fout fè leta sa epi l fout fè fanm ni an vin epi depi w konprann pou fèm ka grimas la map fout yon sèl kout bwa la m fout eklate tèt ou la pou mèt ou an bon an bon epa fèm de. Kamera, kameraman. Ka, ka, miche. Men dyab la. Di men dyab la, e, men dyab la. Men dyab la, e, men dyab la. Yo wè kan djo ap pase, yo di men dyab la, se pa vre, o. Di men dyab la, e, men dyab la. Men dyab la, e, men dyab la. Yo wè kan djo ap pase, yo di men. Poze w, poze w, poze w, fout nan trennen m la. Menm sa w fè, sa pou fè la, kraze. Ah, zonbi sa m fout met nan kòd la, pa ka bouje la. Pou okipe l Kandjo, tout Pa ka bouje la. Tout bat ou t ap bat mouda w la la, moutre nou vrè vizaj ou. Malis, eh, pa rete la non. Paske m ap reyini tout lè, tout lè yo la nèt. Paske m pa ka wè mwen menm mesye, pou Lori pa pè, Lori fout mwen kalòt. Ebyen kounya, m prale dwat nan mouda Lori. Paske fò Lori vin la. Lori ap vin la. Epi apre sa, m ap pran pè lavi, m ap vin a pè lavi la. Apre sa, tout rès yo, se pou yo vin la. Sa gen. Sa fout gen! Detann mwen la, gason. Atansyon! M ap vin. Ou mèt ale, Kandjo, tout bagay sou kontwòl. Ay, ay, mwen, m pa ka kwè mwen menm pou Lori pa pè, Lori fout mwen kalòt, ebyen m ap fout reyini tout nèt la. Apre sa, sa m ap fè ansanm avè yo a? Pou m fè, paske dyab mwen bezwen bwè san. Lori frekan twòp ale Kandjo. Si w te ka tou tchwe l depi lòtbò a, tchwe l vin avè l. Ok la. Fè pridan. Kounya pou jan Kandjo bat mouda l mesye. Pou jan Kandjo, Kandjo bat mouda l. Kounya pou Kandjo pa wont, pou Kandjo di, oh, li pral nan mouda Lori. Ou menm, ou menm, ou gade m twòp la wi. E fè yo ban m fè yo, yo pa ban m fè lòt anyen. Men m fè m mal! Oh ki mele mouda m mon frè Maljina e pa bat ou tap bat mouda w nan bouk la. Yèswa m pa dòmi m al vole epi kite m repoze Jina. Woy. Oh. Sa w genyen Jina? Oh, m santi se afè m ap grate m. Oh Jina afè w ap grate w. A al dèyè al dèyè nèg ou pou l vin degrate l pou ou. Oh. Ou pa t pale pou mwen tou? Ay! Ok Jina sa k pase w? Sa k pase w Jina? Oh sa k pase m la on lwa m genyen depi lwa sa pran m fòk m jwenn on nèg kote ki pou fè bagay avè m. Anben anben ou pran m pou egare Jina ou di afè w ap grate w epi dat sa w pa gentan fè ti bo mwen anben Jina ou pran Mali pou makak nan bouk la oh Jina anben. Sou sa vle pou pa lage m. Non wap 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 moutre m vrè vrè vizaj ou anvan pou m wè si w sou sa tout bon se pa nan plan wap pran m. Bon se mank manto map pran nan plan. Tonnè kraze m, men Jina t ap pran m pou idyo. Anba Jina dèyè polo tèt mwen. Jina, Jina, a Jina m pa sou sa. Mama, vini pa. Vini cheri. Ay. Bon, l ap grate m ma. Vini pa, m ap grate tèt ou pou ou wi. Vini. Jina w anmède m twòp la wi menn. Jina, m ka fout ou nenpòt 37 ke la pou anmède w ap anmède m nan wi. Bon, m ap fè zonyon pou ou. Oh. Men kaka, dat moun pa fè zonyon mwen nan bouk la. Demare, m tèlman sou sa la. Ah, Jina, oh, 422. M tèlman sou sa. Oh, wouch! Anben Jina e zonbi yo t nan kòd la wi. E pa mwen t ta vle fèl fè w mal non. Ok m delage w. Kounya an aksyon Jina. Ap pran m vre. Oh! Pran manbo Jina vin mare. Nou panse m te fasil konsa? E m pa janm adrese ènmi m pa dèyè non. Sa menm chen lakay mwen m pap mete dòmi la non. Malfektè a pa janm pwòp. Jou a la. Jou a la. Ke jwenn yon libète, ke m deklare le sang de. Jou a la. Jou a la. Maintenant, ke m deklare le sang de Jésus. Alléluia. Jou a la. Jou a la. Regle l e tout mayo ladan l. On sèl pase. Ok. Jou a la. Jou a la. Sou chanèl Tikous Production. Sa kou di se pa Bondye, hein? Sa kou di se pa Bondye ki fè m vin la pou m te ka sove w. Pou m te ka sove w. Frè m, sa w di a se pa tande m pa tande l. Men m konnen m ap sèvi yon Bondye ki fidèl. Jou a la. M fout mande. Ou pa gen pwoblèm. Dyab kriminèl. Wè. Pike miche. Pou l souse san miche si miche pa vin a pastè. Ou fin pale. Bondye te kanpe pou 3 jenn ebre yo nan founèz la. E vre wi sa ti zwen. Ebyen jodi a l ap kanpe pou ou. L ap kanpe pou mwen. Mèsi wi Jezi. Menm jan l te kanpe pou Danyèl. Amen. L ap kanpe pou ou. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Kote w prale? Tann m ap vini. Kòman m tann w ap vini an? Sou chanèl Tikous Production. Ou wè salopri? Èske w wè salopri m twouve m? Se nan bagay sa Fanm te lage m la, e pa Fanm te vire do l ale, l al jwenn fanm ni an. M wè w la, m ta byen renmen pou aksepte Kris kòm sovè w e mèt ou. Ki lè w ap fè sa? M pa ka di w non paske m pa gen lè, m pa gen jou, m pa gen dat. Paske se yon bon desizyon pou pran lè w ap sèvi bagay sa yo. Men pa otan ke m pa pran l lan, m gen pou m pran li, men se pa jodi a, se pa demen, men kanmenm. Enben kache m non, m konnen lè tanbou ap bat nan raje, Gon lè se anndan kay la pou l vin bat. Lè sa a m p ap bezwen konnen non. Bon, ou konn sa wi. Yè swa pa lè tan pou nou bat. Gade. Kounye a m ap pale bagay serye avè w, kounye a w ap pase m nan tenten, pa vre pè lavi? W ap vini? Ebyen oke. De Jezi dife! Jou a la. Le sang de Jésus tèra! Le sang de Jésus tèra! Le sang de Jésus liberté! Le sang de Jésus guérison! Le sang de Jésus Alléluia! Sou chanèl Tikous Production. Sa pral fè dega, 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 o non de Jezi! Jou a la. Zanmi m, fanmi m yo, n ap tann ou.